Bonswa, bonswa, m espere w anfòm. Donk mwen pote pou ou yon lòt videyo. Nan videyo sa m vin pale w de dyabèt. Kisa ki dyabèt la? Kisa w kapab fè pou w kapab lite ansanm avèk li pou pa rive nan ka grav, tou sa. Men avan tou, m ap mande w, si w fenk tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou w pa bliye pou w abòne e banm yon like, e sa k ap ede m, k ap ankouraje. Sik n ap konsome a, li se yon bon eleman pou òganis nou, konsa tou li se yon move eleman lè ou mal itilize l. Sa k fè sa? Paske san w li menm, li gen kantite sik ke li gen bezwen. Depi li depase kantite sa, sa ka rive sik la li menm li vin nosif pou sante w. Ki lè nou kapab di sik la li menm li nosif pou sante w? Se lòske ou gen abitid pou w ap bwè bagay ki twò sikre, w ap manje bagay ki, w ap bwè bwason yo ki gen to sik la ki elve nan yo, ki depase to sik ou ta sipoze pran. Lè sa li menm, sik la li menm li vin nosif pou sante w. Pankreya li menm ki se yon ògàn ki la pou regilarize to sik la nan san w, li la pou pwodui ensilin, ensilin nan la pou l bese to sik la nan san w. Lòske ou menm ou ap abize tèt ou nan pran sik, pran sik ki vin depase to nòmal ou ta sipoze pran, lè konsa ou vin fè pankreya li menm li travay twòp. Lè pankreya li menm li vin travay twòp, ou pèmèt li travay aleksè, lè sa lè l pa ka sekrete kantite ensilin pou l ta sekrete a ankò, lè sa sik sa vin rete nan san w, e lè sa se la ki pral debouche sou dyabèt tip 2 a. Menm si w pa t gen manman w ki te dyabetik, ou pa t gen papa w, menm si w pa t gen ras ou ki te fè sik, ou menm ou kapab vin fè l si ke w ap abize tèt ou nan bwè eksè bagay ki twò dous, manje anpil bonbon, gato, eksetera. Donk, li enpòtan anpil pou pwoteje pankreya w, pou li menm pou l kapab toujou an sante, pou l pwodui, pou l sekrete ensilin ki nesesè anpil pou ede sik la desann nan san w. Glikòz la enpòtan anpil pou selil yo. Se li ki bay selil yo enèji, se li ki ba w enèji. Ou konn wè w ka rete konsa, w santi w pa byen, tèt ou ap vire. Se paske to sik la li menm li desann nan san w, ou ipoglisemi. Lè sa a, ou ka wè ou pran yon ti dlo sikre oubyen ou souse yon sirèt, epi rapid vit ou vin santi w bon. Ebyen se enèji. Glikòz la la pou l founi selil yo enèji. Men, menm si glikòz la la pou l founi selil yo enèji, lòske kounye a ou vin pran l twòp, kounye a la li vin yon nosif, li vin yon èlmi pou òganism ou. Paske lè sa tou w ap abize pankreya w. Lè sa tou ka vin debouche, jan m di an, sou yon dyabèt tip 2, e osi ou ka vin debouche sou yon maladi kadyak. To kolestewòl ou ka vin ogmante osi, ou ka fè AVC. Donk, sik la li menm, li pa bon ditou, ditou lòske ou itilize l twòp. Donk, li enpòtan anpil pou konsome sik paske kò a gen bezwen l, men fòk ou kontwole kantite w ap konsome. Avan w bwè yon bagay, fòk ou gade ki to yo mete, ki kantite sik ki gen ladan l. Kisa ki pase ansanm avèk moun ki dyabetik yo? Sa ki pase ansanm avèk moun ki dyabetik yo, se pankreya ki pa ka sekrete ensilin. Ensilin nan li menm li enpòtan anpil, anpil, anpil pou l bese to sik ki nan san w lan. Lè l pa ka sekrete ensilin, sa k pase, to sik la toujou rete. Se sa k fè moun nan toujou ipèglisemi. Te mèt moun nan te kontwole glisemi l ajen, li potko manje anyen ditou, ou ka toujou jwenn li ipèglisemi. Paske travay ensilin nan, li pa fèt. to sik la rete nan san, selil yo pa jwenn glikoz, lè sa tou, sa k fè w konn wè pye moun nan gen tandans nwa, brile, brile tou nwa. Ya, paske selil yo, yo pa jwenn glikoz. Donk, yo pa jwenn vi, yo vin mouri. Lè selil yo vin mouri yo menm, ou ka wè moun sa li menm, nan zòn sa pa gen vi. Donk, w ap wè li tou nwa, li kangrene. Donk, li enpòtan anpil anpil pou jere sante w. Pou w ka byen pwoteje pankreya w, fòk ou manje anpil fwi, legim, fòk ou konsome bagay sa yo pou w ka pwoteje pankreya w pou l toujou rete an bòn sante. Donk, pankreya li menm, se yon ògàn ki gen anpil itilite nan sans sa, paske si li pa ka pwodui ensilin, si li pa ka pwodui ensilin, donk li p ap bon pou kò w. Ou kapab, jan m di an, vin tonbe nan ka sa pou w kapab vin fè dyabèt tip 2 a. Donk, fòk ou fè egzèsis tou. Egzèsis la li menm li bon anpil, l ap ede to glikoz la li menm li desann nan san w. On moun ki abitye fè egzèsis anpil, ou ka wè apre egzèsis la, li vin ipoglisemi, paske egzèsis la pèmèt to sik la li menm li ap brile to sik la nan san. Donk li enpòtan anpil pou w kapab toujou fè egzèsis chak jou, paske chak jou manje, chak jou manje, chak jou bwè. Donk ou pa konnen, ou pa kontwole anyen, donk se enpòtan anpil pou w kapab fè egzèsis, paske ou pa kontwole sa w ap manje, ou pa kontwole sa w ap bwè, donk gen yon pakèt bwason ki gentan depase kantite sik ou ta sipoze pran. Donk ou ka wè ka w, lè w bwè yonn, de, twa pandan yon jounen, kòman ou kraze òganis ou. An rezime, fòk nou kontwole ki kantite sik n ap pran pandan yon jounen. Avan nou bwè yon bwason, gade ki kantite sik li gen ladan l. Se enpòtan anpil, anpil, anpil. Donk, avan nou bwè yon ji, fòk nou pa mete anpil sik ladan l. Deja, fwi a gen sik ladan l. Donk, pa mete anpil sik ladan l ankò. Donk, lè sa a, n ap deranje pankreya nou. Sik la li enpòtan pou sante nou, an menm tan li se yon bagay ki nosif tou pou sante nou. Donk fòk nou veye anpil anpil kisa n ap konsome, ki kantite sik ki nan yo, paske dyabetik la se pa yon bon bagay, se yon bagay ki nwizib anpil. Ok, ou menm ki dyabetik k ap gade videyo sa, donk pa dekouraje, toujou pran medikaman w e toujou kontwole sa w ap konsome, fè egzèsis. Sa se pankreya a. Pati ki kolore yo, se yo menm ki pankreya a. Sa k fèt an fòm tou long lan. Donk, se li menm ki pou sekrete ensilin, pou ensilin yo, yo menm, yo al desann kantite sik ki gen nan san an, k ap pèmèt glikoz yo antre nan selil yo. Donk, si ke pankreya li menm li pa sekrete ensilin, travay sa li p ap ka fèt. Sik yo y ap rete nan san an. Moun sa li menm l ap toujou, toujou ipèglisemi, menm si l te kontwole glisemi l. Si se premye fwa ou tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou pa bliye pou pataje videyo a, abòne, peze sou bouton wouj la pou abòne, pou pataje videyo a, pou plis moun kapab jwenn li. E pa bliye tou ban m yon like si toutfwa videyo sa ou renmen l e l te itil ou. Donk, a la pwochèn pou yon lòt videyo.